Guys, kòman nou ye? Anpil nan nou wè opsyon sa a, e men nou pa konprann poukisa li la. Anpil nan nou pa konprann poukisa li la. E nou vin eksplike w, se ke opsyon sa a ki rele Fondos Recibidos, se ke se jis pou wè fich lè ke w rechaje, sistèm nan li jenere otomatik. Kòm ou konnen l deja, nou gen yon sistèm oubyen yon platfòm ki konplè. Tout sa k ap fèt yo, yo fèt otomatik. Anpil nan nou konn fin rechaje, lè nou di w listo, pa egzanp, lè w fè depo sou kont nou voye fich ba nou, nou rechaje w, nou di w listo, ou konn gen ti dout, petèt ou pa t konn konbyen w te gen sou kont ou avan e konbyen w vin genyen. Kidonk, pa bliye ou gen plizyè fason w ka verifye sa. Otomatikman ou antre sou kont lan sou aplikasyon an, w ap wè balans ou genyen ki disponib. Si toutfwa ou gen yon dout de balans ou, pou ou vle wè konbyen montan ou te resevwa, kidonk ou prale nan opsyon sa a. E pou kapab wè fich la, ou ka fè screenshot la, ou genyen l kòm yon prèv. E si toutfwa ou vle peye taks, ou vle fè montre nenpòt prèv la, ke ou resevwa kòb sa a, ou ka ale la nan Fondos Recibidos, ok, ki an espanyòl, an kreyòl, se fon ou resevwa, an anglè, se Received Funds. Kidonk, w ap jwenn tout sa yo sou aplikasyon an, sa depann de nan ki lang e aplikasyon pa w la ye. Otomatikman, ou klike sou li, wè Fondos Recibidos. La a, w ap wè tout tranzaksyon ke w resevwa yo. Ke tout montan ke w resevwa, w ap wè tout fich ou resevwa yo. E pou peryòd la, ok. Nòmalman, w ap wè konpayi ki voye l ba ou a, ok. Epi an menm tan, w ap wè dat ke w resevwa l la. Epi w ap wè lè, epi w ap wè montan ke w te resevwa. Kidonk, si w klike nan opsyon ki rele Receipt oubyen Reçu, lè w klike la, l ap ba ou l plis detay. Kidonk, w ap wè nimewo tranzaksyon an, e w ap wè non konpayi an, epi non pa w tou ki resevwa l la, epi detay montan ke w resevwa. Kidonk, se konsa. Kidonk, si toutfwa ou gen yon dout avèk kont lan, e ke montan w resevwa, ou gen dout sou li, ou ale nan opsyon sa dirèkteman, w ap kapab jwenn reçu a, ou ka fè screenshot la, ou genyen l nòmalman. Se konsa.